Bondye beni w. Se toujou zanmi ou, frè ou nan Kris la, Frè Richardson Durand, evanjelis, ki salye w. Jodi a mwen vin di w mèsi pou sajès ou, pou lanmou ou, pou pasyans ou. Malgre m konnen bagay yo pa fasil, bagay yo difisil, men Pandan w pral rantre nan ane 2023, louvri kò w, louvri kò w, ou mèt louvri kò w, ou pral rantre nan ane 2023. O non de Jezi de Nazarèt. Men m ap mande w yon sèvis, silvouplè. Renmen frè w, renmen zanmi w, renmen vwazinaj ou, renmen tout pwoch ou. Menm si yo blese w, menm si yo fè w mal, Renmen yo, viv ak yo nan lanmou, paske se pitit Bondye ou ye. Si ou pa fè sa m di w la, ou p ap pitit Bondye. Tande, ou p ap pitit Bondye non si ou pa fè sa m di w la. Renmen frè ou, renmen sè ou, Pa antre nan ane 2023 a san w pa renmen frè w avèk sè w, avèk tout pwoch ou. E se si menm si yo rayi w, mande Bondye gras pou yo, tande. Paske si w pa renmen m di w pa pitit Bondye. Pou m fini, m ap kite w ak grenn vèsè sa, ki se 1 Jan 4 le vèsè 8. La Bible dit, Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Donk, Si ou vle rekonèt Bondye, rekonèt frè ou. Renmen frè ou, renmen sè ou. Konsa, pou n viv byen. Mon ami, mon frè, ann viv ansanm, ann viv byen. Mwen di tout Ayisyen m yo, bon kouraj dans le Seigneur. Bon kouraj dans le Seigneur. E m mande Bondye nan amou li, nan gras li, nan mizerikòd, konpasyon ke l genyen, se pou l beni w. Se pou l travèse avèk ou. Se pou l fè wout pou ou. Menm si wout la ta vle parèt difisil, o non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare sa. Se pou 2023 a prezante yon 2023 de benediksyon, de gras nan fanmi, nan timoun, nan mari, nan madanm, o non de Jezi. Que Dieu vous bénisse.